pa kache di w, atis la la, mwen anndan ble. Tout sa m fè, m rele Ti Pikan m pa jwenn li. Ti Pikan kite m ap fè street la pou kont mwen wi mesye. Hey! Yo pral chalè. Jan m Ziggy sadik mesye, Ziggy Tòg pa nan jwèt non la. Bon, antouka la, ann kite kantik nou pran priyè. Jodi a la m poste m la, m pa kache di w la, nenpòt moun ki pase la, m sou bras, m ap brase l kanmenm. Depi maten tòg pa manje, e fò tòg manje. Fò tòg manje. Frè sè m yo, Jezi gen pou l vini, li lè pou nou chanje. Kisa n ap tann pou nou chanje deyò a? Kisa n ap tann pou nou vin jwenn Jezi? Jezi gen pou l vini, li lè pou nou vin jwenn li. Vini jwenn Jezi, li ap rele nou, pa gen anyen deyò a, pòt la prèske fèmen. Vini jwenn Jezi, frè m ak sè m yo. Vini jwenn Jezi, Jezi ap rele nou. Pa rete tann deyò a, pa gen anyen k serye ladan l. Pa kache di w la, jodi a la frè m, fò tòg manje wi. Tòg gen bouch, fòk manje. Nèg krizibòt mwen la. Yo pral chalè. Nenpòt moun ki pase la, nèg krazèt mwen fò m brase l wi. Ou konprann? Bonswa. Bonswa shawty. E konsa w reponn moun bonswa? Wi, yon bèl shawty wi. Antoulèka, pa pou sa m te di w bonswa non. Poukisa w te di m bonswa shawty? Ou aksepte Jezi deja? Padon? Ou aksepte Jezi deja? M poko aksepte Jezi non, men pou ou menm, yon bèl shawty konsa, m deja aksepte l. Si w ap aksepte, pa pou mwen w ap aksepte, w ap aksepte ki sove nanm ou. E vre? Shawty fon ti apre yo boy, se pase m pa santi, m pa, fò m byen ka gade w. Wi. Kòman m ka ede w Shawty? Ou konnen pa gen anyen k serye deyò a. M ta swete, m ta renmen w aksepte Jezi. Rete, pa gen anyen k serye deyò a. E ou menm la, m pa kache di w la m wè ou serye wi. M ap pale pa w serye ansanm avè w w ap pale lòt bagay. M ta renmen priye ansanm avè w pou w aksepte Jezi paske w pa janm konnen demen si Dye vle. W wè jodi men w pa konnen demen si Dye vle. Se yon bèl pawòl ou di wi shawty. Ebyen pa gen pwoblèm depi se pou ou, m prè pou m fè nenpòt bagay. Ebyen ki jan m fè? Met ajenou? Met ajenou pou m priye. Fèmen zye mwen. Lè w ap priye fòk ou fèmen je w. Dakò. Sen twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou nanm sa ki vini jwenn nou. What? Ou poko fin priye toujou Shawty? What? Jenou m ap fè m mal atè a wi. Mèt leve. Bon, w ap aksepte Jezi epi tou ou pa ka, ou pa gen pasyans. Mèt leve. Wi, mèt leve. Mèsi anpil pou priyè a wi. Ebyen m ap envite w nan legliz mwen kote m mache. E vre? Anben envite m non. M ka vin lakay ou avan? M pa di w vin lakay mwen, m di w m ap envite w legliz mwen. Anben ok, ki adrès la? Ou pa gen adrès la nan sa? M ap ekri, m ap ba ou adrès la. Men yon adrès la nan youn nan bagay sa yo wi. Oh! Ok. Byen m kontan wi la, m wè adrès la la, m sonje, m konn wè legliz sa wi, m pral, m ap vin ladann wi. Ebyen m ap tann ou, Bondye beni w. Bondye beni w tou. Pase bòn aprèmidi. Ok Shawty. Cheri. Ooh, m bon pou Shawty a wi. Mete bagay adrès sa a yon kote. Mesye bon. Langyèt. Yo pral chalè. Kèt. Shawty ap di m konsa, ale la a Bondye. E pa Bondye m prale a non. A iPhone 14 ou wè m prale. Yo pral chalè.